Salut tout moun. Non pa m se Frito e mwen kontan yon fwa ankò pou mwen e fè videyo sa pou nou fè yon ti pale. E nou pral pale jodi a konsènan ankò Kanada. E sa ke m remake, anpil moun k ap viv Ayiti oubyen nan rès mond la pa vrèman konnen ke Kanada se yon peyi ki vaste, yon peyi ki gran. Alò, lè nou vle di gran an tèm sipèfisi, anpil moun konprann lè w di yo Kanada, pou yo menm se franse. Monreyal, Kebèk. E Kanada se pa sa l ye. Pou m ba w yon egzanp trè senp, pa twò lontan m rele an Chin pou m fè yon kòmand, men moun mwen jwenn nan se yon moun ki pale anglè. E m kòmanse eksprime m avèk li tou an anglè. Men li menm, li mande m ki kote m ye, nan ki peyi. Mwen di l mwen Kanada. Imedyatman ke m di l mwen Kanada, li di m oke, tann li, li pral chèche yon moun ki ka kominike avè m an fransè. Men m pa di l ke se fransè m ka pale mye. E pandansetan, n ap pale asè byen, li konprann mwen, m konprann li. Nou te ka kontinye kominike. Men non, pou li menm, lang la se fransè. Vrèman vre, li reprezante m a yon moun ki pale fransè. Men fò m di w byen, se menm jan an ou jwenn li prèske patou, majorite moun konnen Kanada se Kebèk, se Monreyal, epi lang lan se fransè. E jodi a, m vle fè w konprann li diferaman, e m ap ba w kèlke detay anplis pou w kapab plizoumwen gen yon ide de sa Kanada ye. Pou ou menm ki ta renmen vin vizite, vin fè yon ti vakans, e ou ka konnen egzakteman nan ki peyi w ap vini. Ou menm tou ki ta renmen vin imigre, omwen w ap konnen, ou ka fè yon chwa. Menm sou entènèt, si w ta vle fè yon chwa, ou kapab fè yon, lè w konnen omwen plizoumwen non yo e pwovens yo, w ap kapab fè yon meyè chwa. Ebyen, fò m di w Kanada se yon peyi ki gen 10 pwovens epi 3 teritwa. E lè nou di 10 pwovens, 3 teritwa, nou te ka jis di 13 pwovens antou. Men, la rezon pou lakèl pwovens yo enpe pli endepandan ke teritwa yo, paske teritwa yo gen rapò dirèk avèk gouvènman federal. Men pwovens yo gen pwòp gouvèneman pa yo, ki se gouvèneman pwovensyal, epi yo genyen gouvèneman federal. Ki vle di chak pwovens yo gen sanse 2 gouvènman, e teritwa yo gen yon sèl gouvènman ki se gouvèneman federal. Epi, lè w rive nan paleman an, nan gouvèneman an, nòmalman, nan kapital peyi a, w ap jwenn yon lòt gouvèneman ke yo rele Lieutenant Government. Donk sa se, nou rele sa, yon gouvènman militè. Gouvènman militè, e se sa ki reprezante pouvwa rèn nan isi. E li travay dirèkteman avèk gouvènè jeneral peyi a, ki reprezante la rèn Elizabeth o Kanada. Anplis ou genyen nan 12 pwovens yo, eskize, nan 13 pwovens yo, ki siyifi, m ta kapab di 10 pwovens, 3 teritwa yo, se yon sèl lan yo ki pale franse a 100 pou 100. Nou kapab di se pwovens Kebèk, ki gen vil Monreyal chita ladan l, epi ou gen lavil di Kebèk. Ou genyen tou yon sèl lòt pwovens ki bileng, ki vle di ki pale de lang, se Nouvo Bronswik. Nouvo Bronswik, se sèl pwovens o Kanada ki pale de lang ansanm, langlè e le fransè. Malgre fransè a avèk langlè se de lang ofisyèl ke Kanada genyen, men se sèl pwovens Kebèk ki pale l a 100 pou 100. Pou pwovens ki pli gran yo, m ap ba w twa pwovens ki gen pli gran vil ladan yo. Alò, chak pwovens yo gen yon vil ki pli gran, epi yo gen yon vil ke yo rele vil kapital, ki se kapital pwovens la. Pa egzanp, si w ta pran Alberta, kapital, vil kapital la se Edmonton. Si w ta pran Ontario, vil la, kapital la se Ottawa, e non sèlman ki kapital Ontario, men ki se kapital tout Kanada. Kapital politik, lè nou di kapital, kapital politik, ki vle di se la tout syèj politisyen yo ye. Pa egzanp, ou gen depite, senatè, epi tout rès manm gouvènman yo. Premye minis, pi gouvènè jeneral. Men anvan ke m bliye tou, fò m di w ke Kanada pa gen yon prezidan. Li genyen yon premye minis epi yon gouvènè jeneral. Gouvènè jeneral la, se li menm nou di ki reprezante Rèn Elizabèt e ke nou rele yon lieutenant government, ki vle di yon gouvèneman militè. Epi ou gen premye minis la tou, ki an dezyèm apre Rèn Elizabèt. E anplis de sa, m pral ba ou non pwovens yo. E kòmanse pa òd alfabetik, pou kapab mye konprann. Ou gen 1, Alberta, 2, Kolonbi Britanik, 3, Île du Prince-Édouard, 4, Manitoba, 5, New Brunswick, 6, Nouvèl-Ekòs, e an anglè nou di Nova Scotia, ou gen Ontario, ou gen Québec, ou gen Saskatchewan, ou genyen Newfoundland and Labrador, an fransè ou kapab di Terre-Neuve et Labrador, ou gen Nunavut, ou gen Territoire du Nord-Ouest, an anglè nou di Northwest Territory, epi ou genyen Yukon, oubyen ou ta kapab di Yukon. Donk se 13 pwovens sa yo ke Kanada genyen. E si pa egzanp w ap viv nan nenpòt vil nan pwovens sa yo, e ki se nan tout pli gran vil yo, tankou Ottawa, tankou Ontario, tankou Calgary, tankou Edmonton oubyen Vancouver, ou kapab jwenn, eskize, yon lekòl fransè, yon lekòl fransèz pou mete timoun ou si w se frankofòn. Timoun nan ka fè tout etid primè li an fransè. E si ou se yon moun tou ki anglofòn, w ap viv o Kebèk, w ap jwenn yon lekòl anglèz tou pou w mete timoun ou, pou l kontinye etid li an fransè, e pa an fransè, an anglè. Men lè timoun nan pral nan segondè, majorite dè fwa li enpòtan pou l konfòtab nan lang majoritè la ki se anglè. Paske nan tout pwovens yo mwen di w la avèk teritwa yo, se yon sèl nan yo ki pale fransè a 100%. Yon sèl lòt nan yo pale de lang, pale lè de ansanm. Apre sa, tout rès la kouvri pa anglè. Donk, si toutfwa ou etidye o Kebèk, ou pa aprann pale fransè, ou pa ka travay nan lòt pwovens yo. Donk, fò w aprann pale anglè pou ka travay nan lòt pwovens yo. Donk, se sa k fè li vo lapèn, si w ap viv o Kanada, ou ta gen plan pou demenaje de Kebèk a nenpòt lòt pwovens, li enpòtan pou pale anglè. Ok. Anplis de sa, ou genyen 3 vil ki pli gran. Se Ontario. Pa Ontario, Ontario se pwovens la. Men vil prensipal la ki pi gwo a, nou rele l Toronto. Ou gen Kebèk, vil ki pli gwo ladan an, nou rele l Monreyal. Ou genyen Vancouver, vil ki pli grand ladan l, m bliye ankò, se Vancouver, se vil ki pi gwo nan pwovens Kolonbi Britanik. Epi, sa ke w kapab jwenn kòm anbyans lè w vin Kanada, pli espesyalman an ete, si w nan pwovens, ou nan vil Toronto, e ki pa twò lwen avèk Etazini, gen yon kote w ka ale ki rele Niagara Falls. E se yon pak nasyonal, e Etazini gen yon pati ki sou eta New York la, e rès pati a sou Kanada. Donk, ou kapab ale fè yon vizit espesyal, e si w vle ou ka monte elikoptè, ou ka gade yon pakèt anbyans ki kapab genyen toutotou de ou menm. Epi si w nan zòn Monreyal, ou kapab ale nan yon zòn ke yo rele Vieux-Port. Vieux-Port de Montréal, se yon kote ki resevwa anpil touris e ki gen anpil bagay ke w kapab wè, ki gen anpil anbyans. Epi, gen de pak nasyonal ke w kapab vizite, kote ke w ka jwenn diferan kalite anbyans. E ki fèt yo fete Monreyal ki pli espesyal? An ete, yo gen yon fèt yo rele, m pa sonje non fèt la di egzakteman, men se yon fèt yo fè avèk bisiklèt. Bon, se pa vrèman yon bisiklèt, men se yon veyikil ke yo fè tout d'une pièce kòm yon vwati, men ki chaje avèk pedal. Chak moun ki monte gen yon pedal anba pye w. Ou gen gidon, ou gen pedal ou. Epi tout moun monte, y ap pedale. Sa se yon bagay espesyal ke anpil moun renmen wè. E avan m bliye, fò m ta di w, Toronto li menm, youn nan lòt aktivite ki pli espesyal, se Kanaval Karibeyen. Kanaval Karibeyen, ou jwenn Ayisyen ladan, ou jwenn Jamayiken, Trinidadyen, etsetera, menm jan yo fè l New York. Epi, ou genyen nan vil Calgary, e pi bèl anbyans ke w jwenn ladan, se anbyans sa, majorite dè fwa, se nan mwa jiyè. E se yon fèt ke yo rele Stampede. Stampede se youn nan fèt ki pli grandyoz o Kanada. E moun sòti patou dan lemond antye pou yo vin nan fèt sa a, pou yo vin pran plèzi yo, pou yo vin gade bèl bagay. Epi ou gen yon gran pak nasyonal ki rele Banff. Se yon pak ki antoure de mòn, de montay, e ki gen anpil bagay ke w kapab wè, bagay ki etranj. E lè w vizite li, gen yon kote ki gen yon dlo k ap sòti anba yon tè, yo fè yon pisin avèk li. E ou kapab rantre nan pisin sa a, menm an ivè w al benyen, paske dlo a, li cho pou kont pa l. Donk, se kòmsi m ta di w se yon dlo ke yo chofe, ki gen yon aparèy k ap chofe l. Men pandansetan, se yon dlo ki natirèl, ki sòti anba tè la tou cho. Epi, gen plizyè lòt bagay w ap kapab wè, men m jis ba ou kèlke zide. Epi si w ale tou, e nan lòt zòn tankou Kolonbi Britanik tou, gen anpil pak nasyonal, e kote moun sòti tout kote o Kanada al gade, al distrè yo, pran plèzi yo. Donk se kote si yon moun vle tou, ou kapab ale, e se yon trè bèl vil. E se youn nan vil ki pli cho o Kanada, ki pli chod, men tou senpleman li bay anpil lapli. Se li menm ki bay pi piti nèj, ki ba w pi bèl tanperati, men pandansetan, e lapli tonbe la prèske tout jounen. Ok, donk m swete ke videyo sa te ede w. Ou kapab pataje l avèk lòt zanmi w. Omwen si yo gen entansyon vin Kanada, yo kapab gen yon ide kòman sa petèt ye, kisa yo kapab jwenn kòm anbyans. Ebyen, mèsi dèske w t ap gade nou, ou t ap koute. E pase yon bon moman. A la pwochèn.